Bon, nou salye tout moun. Lesansyèl, depi w tande vwa sa, ou konnen deja se Robinson Trading ki rantre nan kay lan. So, avan menm ke n ale pli lwen, nou sipoze koube n devan tout fan nou yo, sipòtè nou yo, abòne nou yo, ki toujou ban nou love lan, toujou fè ti pataj yo pou nou e kite yon like pou nou, ki vrèman itil nou. Jodi a, nou gen yon videyo ke nou chwazi fè oubyen nou chwazi grave sou kesyon moncash nan peyi Brezil. Anpil moun ap pale de moncash nan kesyon tranzaksyon entènasyonal, èske moncash entènasyonal, èske moncash pa entènasyonal. So, m panse ke ou menm ki bezwen konnen tout detay sou enfòmasyon sa yo k ap sikile an, videyo sa a se pou ou. Videyo a se pou ou, men menm pèsonèlman k ap pale avèk ou an, m se yon master ajan cash direct, ok. M pral pote tout detay pou ou. Antouka, ou menm ki poko abòne kanal la, m espere ke ou fè sa kounye a. W ap klike anba a, depandamman de dispozitif ki nan men w lan, swa li parèt an wouj oubyen an vè, w ap klike sou li pou w abòne, oubyen enskri, oubyen subscribe. So, anyway, depandamman de ki lang ke w pale, ok. Imedyatman ke w fin enskri sou kanal lan, w ap kapab jwenn tout dènyè notifikasyon an fonksyon de volim, oubyen m te ka di nivo video ke nou menm nou gen pou n trete. Pa bliye, nou gon kanal de fòmasyon, ok, nou gon kanal de fòmasyon, e se si nou pa vin kreye video pou fè buzz, nou vin kreye yon video, petèt nou konnen yon enfòmasyon ki gen yon sètèn itilite. Ok, jan m di w la, mwen se Master Ajan Cash Direct, ok. Avan menm ke m rantre nan dosye moncash la, fòk mwen eksplike n kisa Cash Direct. Cash Direct se yon platfòm oubyen m te ka di se yon sistèm de sèvis finansye entènasyonal, entènasyonal, paske anpil moun ap konfonn Cash Direct epi moncash, ki se yon sèvis ki konplètman diferan, waye, paske mwen menm mwen isi a, mwen kòmsi m fè yon tranzaksyon isit Brezil oubyen Chili oubyen Etazini, Kanada e otre peyi, paske Cash Direct la aktyèlman nan 8 peyi nan mond lan, waye. Sa vle di, au fur et à mesure, Cash Direct la ap antreprann tout kote ki gen dyaspora ayisyen. Se yon sèvis de fasilitasyon ki vin pou ou, Cash Direct la ye. Petèt anpil moun fristre, yo kanpe anfas Cash Direct tou senpleman paske Cash Direct se yon sistèm se ayisyen ki kreye l, se ayisyen ki fè l. M panse premye fristrasyon nèg yo se sa. Men menm m ap di mezanmi, Cash Direct la se yon sèvis cool li ye, se yon sèvis senp, se yon sèvis rilaks, se yon sèvis ki libere lajan ba ou plop plop. Ann pran le ka ou gon moun Ayiti. Moun Ayiti a dèfwa li gen pwoblèm 1000 goud oubyen li gen pwoblèm 500 goud. Lè w fè kalkil pou ta fè yon transfè 500 goud sa pou li, ou gentan pase men nan tèt paske ou gon frè ke ou pral peye, ou gon ansanm de bagay ke w ap imajine, ah fò m ta peye sesi, fò m ta peye sela, kounye a konbyen kòb ke ou pral chanje pou ta bay moun nan 1000 goud la. Kounye a ou pral di kèt, èske m ka voye 20 dola pou moun nan? Èske m ka voye 10 dola pou moun nan? Tout sa se kalkil ke w pral fè. Men avèk Cash Direct, sa fini. Moun nan di w wap voye, li bezwen 1000 goud, epi pa gen pwoblèm non. Èske se sèl 1000 goud la w bezwen vrèman? Mwen menm m ap ka voye 1500 goud pou ou. W ale, w tcheke yon ajan Cash Direct, ou di, ok, konbyen kòb k ap bay 1500 goud Ayiti? Moun nan di w, men konbyen kòb k ap bay 1500 goud? Imedyatman yo menm di Digicel ki fè livrezon an Ayiti vi avèk moncash ki tout moun yo sanse konfonn lan. Ok? L ap libere yon sèten montan pou ou an fonksyon de kantite kòb ke w voye. Imedyatman ke montan sa a libere, m panse ke moun lan li menm otomatikman l ap jwenn yon mesaj sou telefòn li, kòb la libere pa moncash. Se sa m vle di n mezanmi. Anpil moun ap kreye konfizyon di ke Cash Direct pa, moncash pa entènasyonal, men moun yo pa konnen tou. Sistèm tranzaksyon entènasyonal yo, an reyalite kòman yo fonksyone, right? Yo pa konnen vrèman kòman yo fonksyone. Se sa k fè men menm m di bon, èske m pa ta oblije grave ti videyo sa a pou ke mwen pale plizoumwen de kesyon Cash Direct la. Cash Direct, pa egzanp, pou le moman, se yon sèvis k ap mache kif kif, se yon sèvis ki franchman pa gen parèy, pa gen parèy sou planèt la nan moman an. Pou jan l ap libere tranzaksyon an Ayiti, petèt sa fè anpil nèg vle kanpe anfas Cash Direct. Mwen menm, fò m di w sa, avèk anpil senserite. Lè sa bon, fò w di l bon. Si lè sa bon ou pa ka di l bon, konnen w pa gen konsyans. E si w se yon moun ki san konsyans, l ap difisil kòmsi pou w reyalize yon ansanm de bagay nan vi a. Se sa fè men menm, nèg ka di ke m pa konnen yo, yo pa fanmi m, yo pa zanmi m, nou tou senpleman ap fè biznis. M ap envesti kòb pou m fè kòb. Ok? Se sa li ye. Aktyèlman, anpil moun konfonn Cash Direct avèk MonCash. Mezanmi, m ap di nou sa. Cash Direct se yon sèvis entènasyonal. Kote ke ou fè yon tranzaksyon, ou fin fè tranzaksyon an, moun nan ba ou resi menm jan ou te fè yon transfè lajan nòmal. Imedyatman ke li fin ba w resi, moun Ayiti an li menm li resevwa yon mesaj sou telefòn li ki alète l ke l gen yon tèl tranzaksyon ke l ap pase pran nan Digicel oubyen Natcom via MonCash. Epi nimewo sa a, li tou gon kòd, li tou gon ID ke li bay. ID a, sa vle di se yon kòd de idantifikasyon de tranzaksyon an. Sa vle di se vi avèk kòd tranzaksyonèl sa a, moun nan ap kapab retire kòb li an. E m ap di w yon grenn bagay. Lè ke Cash Direct fin fè yon tranzaksyon pou ou, pa egzanp ou di m voye 200 reais pou ou, oubyen voye 100 reais pou mwen, voye 50 reais pou mwen, voye 30 reais pou mwen, eksetera. M fè tranzaksyon an pou ou. Kounye a, moun ki pral pran kòb lan Ayiti a, paske mezanmi malerezman, peyi nou gen sa ladan l, peyi nou gen sa malerezman, kantite kòb ou jwenn sou resi a, nou ba w yon kantite ki figire sou resi a, sèt, ki se kòb ou ta dwe jwenn Ayiti a. Imedyatman konpayi a fin pran taks pa l la, l ap tou di w oke, yo voye tèl kòb pou ou, ou apre taks w ap rete tan. Sa w wè konpayi a di w ap rete apre taks lan, ou sipoze jwenn li. Pa okipe okenn ajan MonCash ki di w se pa kòb sa li ye, se kòb sa li ye. E ou sipoze jwenn li. Ok, ou sipoze jwenn li. E se si, avan menm ke n ale, fò nou kontinye tou pou n salye tout ajan Robinson Trading yo. M pa oblije fè pèsonalite misye. Li pap twò lojik pou m fè pèsonalite site chak grenn non ajan Robinson Trading nan videyo a. Men mesye m konnen sèvis la de jou an jou n ap travay pou gen plis amelyorasyon, n ap travay pou ke nou kreye plis siksè o nivo de sèvis la. E se si mwen menm m ap di n mesye ann kontinye travay yo, ann kontinye envesti paske fò m klè avè nou pa gen vi biznis san envestisman. Ok, sa vle di ou vle fè kòb fò w aksepte tou envesti kòb. Sa se premye faktè. E se si pou tout kliyan Cash Direct, moun ki itilize sèvis Cash Direct deja ki felisite nou, nou remèsye w. Moun tou ki repwoche nou tou, nou di w repwòch nou an fè n travay plis. Paske repwòch ou an, li itil nou pou fè nou fè plis efò nan sistèm nan. E n ap remèsye tout staff Cash Direct lan ki sitiye l nan Miami, espesyalman PDG Cash Direct lan ke m pa oblije site non l, ok. Nou gen yon ekip Cash Direct tou k ap bay anpil sèvis nan Chili ki se Pluriel Communication et autres etc. Tout nèg sa yo n salye anpil e se si ou menm ki poko kliyan Cash Direct ki bezwen eksperimante biznis lan ke ou te nan blòk mwen ke ou pat nan blòk mwen ou ka rantre an kontak avè n pou nou eseye jere kesyon Cash Direct lan. Ok ou menm ki bezwen yon ajan Cash Direct ki poko ajan Cash Direct pou le moman ou kapab rantre an kontak avèk nou tou. N ap pran tout fòmalite yo imedyatman ke yo ranpli yo, nou menm n ap mete w ajan Cash Direct ok. Bagay yo se konsa wi jan m di nan mezanmi pa gen okenn konfizyon ki egziste se jis nèg yo ap fè bòz, nèg yo vle kanpe anfas Cash Direct tou senpleman Cash Direct se yon sistèm ayisyen tou senpleman sa sèlman sa sèlman. Ok. Sa vle di, men menm fò m di n, an reyalite, men menm pèsonèlman, si e sèlman si gon sèvis ki egziste, ki se Ayisyen ki fè l, e se si li, li valide, tranzaksyon m libere, li pa ilegal, so, m pa wè poukisa m pa ka use li. Si m ka use tout lòt sistèm yo, m ka use sistèm ayisyen an tou. Ok? Ok? De tout fason, jan m di n nan mezanmi, mwen remèsye n, an efè ke n te pran yon ti tan pou te tande videyo a. Ou menm ki gen yon moun ki pale de Cash Direct oubyen pale de MonCash, di MonCash entènasyonal, MonCash pa entènasyonal, m panse videyo sa se pou ou. Pataje l, fè plis moun tande l, epi tou ann sipòte biznis ayisyen, ann sipòte biznis lakay nou. Ok? Mèsi anpil pou tout konpreyansyon nou, mèsi anpil pou pasyans nou pou ke nou te aksepte tande videyo a. Se te sèvitè paw la Robinson Trading. On love. Obrigado. Tchau, tchau.